Madam e mesye, bonswa yon lòt fwa. Se yon plezi pou n kapab avèk ou. Pa bliye, vwa sa, ògàn sa k ap anime a, li pa lòt ki konfrè w Wilson Sylvain, ki toujou la pou ke l kapab enfòme w an se ki konsène kèlke enfòmasyon patou atravè lemond, pli presizeman, se yon pwojeksyon sitou nan eleksyon Ozetazini Damerik. Donk, eleksyon yo pa sispann dewoule, se toujou konte, vòt yo ap konte, ke se swa patou atravè kèk eta, men ta sanble rezilta aktyèl yo fè konnen ke Joe Biden, li se moun ki pi pwòch pou ke li ta rantre nan Washington DC nan 20 janvye k ap vini la. Anfèt, anpil kote nou kapab wè e Joe Biden, li se moun ki parèt pi koyeran e li se moun tou nou kapab di ki parèt kòm yon chouchou pou pèp ameriken an. Byenke kèk kote Donald Trump te atann ke l t ap pral kapab pase sou Joe Biden, men e avèk plan politik ke Joe Biden li menm li genyen, sa pèmèt li ke se swa depi nan kanpay li rive jiska jodi an nan jou eleksyon yo, nan vot yo menm, pèp la yo kanpe oprè de Joe Biden. Donk, an se ki konsène nonb de pwen, pousantaj, nou kapab di jiska prezan, Joe Biden se moun ki devan nan sa ki gen pou wè avèk pwen. Pou n ta fè yon kalkil de pwen avèk ou, ebyen, nou kapab di, yon nouvèl fèt pibliye la, pa gen anpil tan, anfèt, kèk grenn minit, li pa menm 5 minit, nou kapab di nouvo enfòmasyon yo, selon pòs amerikèn entènasyonal la, ki se CNN, ebyen, CNN, selon pwojeksyon pwen ki tonbe la, ta sanble ke Joe Biden li toujou ap mache devan, malgre vot yo, yo kontinye konte. Donk, pou pwen, Joe Biden li gen 253 pwen, avèk yon pousantaj de 50,4 pousan. Ebyen, konsa nou kapab di Donald Trump li menm li gen 213 avèk yon pousantaj de 48,1 pousan. Donk, nou kapab wè rival la. Donald Trump a 213 e Joe Biden avèk 253. Donk, nou kapab wè e Joe Biden li se moun ki toujou ap mache. Bon, si nou ta pran tan pou ke nou ta kapab ba w yon detay de tout eta yo, malgre nou kapab wè Biden li fè flop oubyen li fè fayit nan kèk eta, ladan yo nou kapab di Donald Trump li te devanse l nan kèk kote, men kote ki gen gran elektè yo sitou, sa n kapab di ki te bay Donald Trump eleksyon nan ane ki te pase yo, nou kapab di aktyèlman, selon vòt yo pasyèlman, Joe Biden se moun ki parèt pi koyeran e pi konvenkan selon nouvo estatistik, nouvo kont kalkil ki fèt yo. Ebyen, si nou ta rete ann pran kèk ladan yo, nou kapab di, nou konnen Arizona, li sipòte anpil, nou kapab di Joe Biden pase a 51 pousan la. Ebyen la, nou kapab di, nan Colorado, Joe Biden pase a 55,5 pousan. E pou nou pa site lòt yo, Joe Biden, li se youn nan moun, nan de kandida sa yo, dizon, Joe Biden se moun ki pase avèk anpil pwen. Donk, pa bliye mezanmi, pandan n ap pale an, rezilta kontwa yo, yo poko fini, paske gen anpil kalkil k ap fèt nan moman la. Men nan moman, moun ki prè pou l antre nan Mezon Blanch, se Joe Biden. Pase ak 253 pwen lan, fò n fè w konnen, mes frères, chères sœurs, ke ak 17 pwen sèlman, Joe Biden se moun ki tou gen eleksyon kont 213 pou Donald Trump ki enferyè avèk nonb de pwen ke Joe Biden genyen an. An nou swiv nan lè k ap vini yo. Nou la pou n toujou enfòme w. An nou swiv nan lè k ap vini yo pou nou wè si Joe Biden li p ap jwenn 17 pwen sa a pou ke li rantre nan Mezon Blanch. Men jiskaprezan, mezanmi, pèmèt nou di w, rezilta eleksyon yo, se rezilta pasyèl yo ye. Men se sou pasyèl la yo chita pou ke yo kapab kalkile, paske fòk nou konnen Etazini se yon kote, yon gwo peyi, se 50 eta kanmenm. Alò, fòk nou pran yon ti pasyans e pou nou kapab tann nouvèl rezilta yo. Men pa bliye mezanmi, si tout fwa enfòmasyon sa yo te enpòtan pou ou, toujou sipòte nou nan MS Production, ki la pou pote bon jan enfòmasyon pou ou, pote kòmantè w la. Pa bliye like paj nou an, pa bliye tou pou ke ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, paske enfòmasyon nan pwochèn è k ap vini yo, n ap gen chans pou n kapab load plis enfòmasyon pou ou. Se te konfrè w Wilson Sylvain ki te la pou te enfòme w. Nan yon lòt ti pale, n ap gen chans pou n kapab pote plis detay pou ou nan sa ki gen pou wè avèk eleksyon an, sitou Lèzetazini.